Bonswa, bonswa tout moun. Non pa m se Judenel François e w ap gade videyo sa egzakteman sou Juno One Officiel lan. Dabò m ap mande w pou w abòne ansanm avèk chanèl lan epi pataje li ansanm avèk zanmi w. Jodi an mwen menm m vin pale espesyalman ansanm avèk otorite espirityèl yo. M gen pou m pale avèk lòt otorite yo men kounye a se avèk otorite espirityèl yo, pastè yo avè nou m ap pale. Kòman n pral fè konprann yo fèmen lekòl, yo fèmen inivèsite, yo fèmen faktori? Kòman n ap fè konprann pou yo di fèmen legliz, pou tout moun fèmen legliz, pou pastè fèmen legliz? Aktyèlman la m ap di nou, gen de peyi nan mond lan, pastè yo demisyone. Gen pastè ki bèbè, yo pa wè sa pou yo di fidèl yo. Akoz de yon fenomèn kowonaviris. Se kounya m wè vre. Se kounya m wè moun ki t ap adore yo. Se kounya m wè moun ki te gen lafwa, moun ki te sou blòf, moun ki t ap pran 1000 goud yo. Se kounya m wè nou. Pa la nou vin tèlman santi bagay la vin chaje pou nou. Nou vin santi nou pa gen pawòl. Nou vin santi nou san espwa. Pandan ke nou bliye si Bondye di konsa, dènye mo an li menm, se nan men l li ye. Nou fèmen legliz. Yo pa fèmen lopital. Nou konn poukisa yo pa fèmen lopital? Se paske lopital la li menm, se li menm ki baz la pou le moman. Paske sante a e la li ye. E la pou moun nan jwenn trètman. E legliz lan li menm. E sante espirityèl lan. Nan moman sa yo, se moman nou bezwen plis lapriyè. Menm jan gouvèneman ap travay, menm jan tou nou menm nou sipoze travay de fason espirityèl. Mwen menm m di sa. M pa konn ki bò kowona sa soti. M pa konn kiyès ki lage l. Men kanta pou viris sa ta atake fanmi m, ta atake m, O non de Jezi sa yo pap pase. Mwen respekte tout règ dijyèn yo. Sa pa vle di si m konnen yon moun genyen l, m pral foure kò m anba l. Sa pa vle di sa. Sa pa vle di ke yon moun ap touse pou m rantre tèt mwen anba moun nan. Sa pa vle di pou m kite, pou m pa lave men m, pou m pa pwoteje tèt mwen. Non, sa pa vle di sa. Mwen respekte sa yo. Men, kanta pou viris sa ta vin di se mwen l ta pran, non, non, non. Paske mwen menm, j'ai la foi. Nou pa li Ebre premye, Ebre 11 vèsè premye. E nou pa li Sòm 91 tou. Si nou te konn sòm sa yo, nou gen dwa li yo, men nou menm, nou pa kwè ladan yo. Si nou te kwè ladan yo, nou pa t ap fè sa jodi a. Nou fèmen pòt legliz. E moun lafwa yo te a 1 pousan yo. Ebyen jodi a la 0 pousan si nou fèmen pòt legliz. Nou bliye yon bagay, nou di tout moun al fè ti priyè endividyèl lakay yo. Non. Priyè endividyèl lan bon, men nan moman sa priyè ki bon an se priyè kolektif. Priyè kote ke tout moun rasanble pou yo onore, pou yo ap mande yon sèl bagay nan yon sèl non. Kote de, twa moun reyini, prezans Bondye la. Men, nou renonse. Nou renonse avèk sa. Sa fè m tris. Sa fè m tris. Pou sa k ap pase la, sa se yon ti bagay nan sa k gen.